pa ka resevwa yon moun konsa. Men ou p ap kite ou menm. M panse se sa t ap fèt. Non, oh, mezanmi, sa li, m p ap ka pran sa nan men w. Fè m pawòl la, tande. Oh. Fidèl, mwen byen lwen, vini avèk mwen. Mesye, ah, sa bagay yo ye la, pa gen anyen nan men m la, m razè la, sanble m pral oblije rele papa m la, kisa w panse? Ah, ou pa bezwen plenyen, Depi lè ou vin avèk Kiki la, pwovizyon yo pa janm ka dire. Ah, sa wap di konsa Dada? Ou pa konn fè zanmi menm ou menm? An ou rele sa zanmi? Kòman? Tout sa w ofri i pran, i pa konn sa kap fè l byen, i pa konn sa kap gonfle l, ou rele sa zanmi? Ebyen depi nèg la ka manje, se pou l manje. Antouka, kite m al rele paran m tande. Pase bagay yo rèd nan men nou la. Mesye. Tèt chaje patnè. Tèt chaje. Yo pou mwen ap rele m la, se vre ke se Pipo k ap rele men. So, ban m voye w alè, m ap rele w aprè. Mama pitit, m pa t di w sa. Kisa manmi? Ou pa sonje lè Pako te di li te gen yon bagay pou l di m nan? M sonje wi manmi, sa k pase? Pako di m se avèk yon ti sè legliz li renmen wi pitit. Oh manmi, ti sè legliz sa se fou l fou, pou jan Pako vakabon, li jis gade Pako sou aparans epi li renmen avè l. Menm mwen, se sa m te panse tou, kòm li di l ap konvèti. Ee, danje pi rèd nan kan levanjil la. Alo Pipo. Wi alo bonswa papa kòman w ye? Mwen byen wi gason. Fatig sèlman. Oh se vre? Tèt chaje. Sak pase nan lè sa n rele m la? Ah yo kòmanse blanch pou nou la papi. Non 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 m pap pran sa nan men men sa pako gen yon semèn depi m voye 500 dola ban nou. Ah ou konnen bagay yo vin pi chè nan peyi a epi nou gen ki ki avèk nou la. Menm si bagay yo te chè kòb sa potko ka fini 500 dola m voye ban nou wi. Mwen diw sa konsa men siw pa genyen nap oblije pran kè pou lèw genyen papi. Kote sa mande chèz fòk ou chita kanmenm. Ou fèm sezi. Kòm manman w gen pou l antre, kòm manman w gen pou l antre pran pwovens nan jou sa yo la, so m ap gade sa m ka fè pou nou. Ok? Ebyen ok, mèsi davans wi papi. Ok. Dakò, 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 dakò. Yes! Kounya la papa, m santi m rich! Avan ye gon ti koup ou yo ki lè fin ki lè ou panse kòb fasil pou fè Etazini. Se vre wi. Kòb Pipo gen kòb Pipo a gen pou li vini lè li vini la wè reyalite a. Mesye kite m leve papa ale! M santi m gran nèg la menm. Bon manman, ti dam sa panse se yon bon konvèsyon Pako pral fè a. Hey, m konn frè m nan trè byen, pou valè fanm li pase. E kòman l di w li rele menm manmi? Yon kesyon de Loudi. M swete Loudi se yon ti sè legliz ki konn pale levanjil la manmi. Si limyè levanjil li klere jan pou l klere a, l ap fè Pako respekte sèvant Bondye. Mwen t ap kontan anpil pitit mwen. Li t ap kite. O Jezi papa, mwen t ap byen kontan wi si w te sove lavi pitit gason m nan. Oh, bonswa medam. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen. Ki bò w sòti la? Bon, se kot konnen mwen sòti anba wi. E kòman Pako ye? Pako anfòm wi. Ebyen ok, mwen pa rete non. Ebyen dakò. Salye moun yo pou mwen. Dakò. M di sexy m pa wè l. Dakò. Oh a tout lè l gentan ye mesye. Non banm tou try m rele manman m la pase manman m te di lap vini jodi a m konnen ki kote l ye. Ok. Alo manman m cheri kòman w ye? Mwen byen wi. Wi ou te di m vrèman ou tap vini jodi a. Kote w ye la? Ah ok ok. Ebyen m pral fè Dada desann anba pou lè ou vini pou l ka jwenn avè w, li ka ede w pote ok. Ok manman m cheri. Love you. Mwah. Dada! Dada! Wi. Al chita anba pou al veye manman m paske l nan wout li gen pou l vini ok. Ah li preske vini. Loudi! Loudi! E mwen wi Dada. Ou mèt kòmanse ranje kò w tande, paske ou an danje. Oh kòman sa? Paske manman m ap vini jodi a. Oh se vre? Se pou sa ou di m an danje a? Wi. Ou bliye vit papa. Damou. Damou fè w pèdi memwa. Ebyen ban m raple w pitit. Ou wè lè manman m vini, m ap di l tout pawòl. E pa gen anyen k ap fè m pa di anyen. Fò m di tout. M te di w sa, m te di w Dada p ap bliye. Si w wè sa frero, se lanmè m ye. M pa se yon kras pou moun non. Sitou pou Loudi, Jan Loran. Se si w vle Dada, mwen deja reziye m dayè. Ebyen, degaje nou non, manmi pral vini al fè manje pou li. Epi tou frero, Kiki kòmanse vrèman enève m nan kay la la wi. Kòman sa? Kisa l fè w? Manje l manje konsa wi. E ou menm, ou pa manje tou? Non, sa son lòt koze. De gode diri pa sifi pou li non. Oh! Ah, mezanmi. Bon, m pa wè sa m ka di la paske si nou bouyi nan kay la, nou pa kapab al. Li pa bezwen konn si manje a cho. 2 minit pa pase, li fin manje. Nèg sa pap vin vale moun isi a non. Poko tande koze. Ou konn tande moun vale moun deja Dada? Monchè vide m wè chèche travay ou fè tande. Frè se sa. Ha bon koze mesye. Chè Dada sa monchè m kòmanse a bout avèl oh sa kap fèt frè poze men Ah mwen bare la. Ah men ou konnen monchè depi maten m pa pran kò nou non sak pase konsa. Ah monchè m te kouche anba m te gon vant plen m tap dòmi. Oh vant ou toujou plen? Non m grangou la hein. Oh tèt chaje tèt chaje. Oh Nèg sa sanble yon djab li ye mesye Dada gen rezon avèl wi oh. Bro a pa di m anyen menn. Yeah. Ah monchè wa di m anyen. Yeah monchè m gon rès manje anba wi menn m mèt rive pran wi. Anh pa gen pwoblèm non mèsi anpil wi frè. Pa gen pwoblèm frè. Yeah anfòm. Yeah just come. Yeah. Dat Pipo di manman ap vini epa li poko janm vini. Woy men manmanm. Loudi! Sa k genyen Dada? Oh manmi! Bonswa ma. Bonswa Bonswa manmi. Nou te sonje anpil wi manmi. Humm sot sou mwen nou pa menm banm on ti kòl menm sèl Pipo k toujou relem. Kot Pipo? Li anlè a wi manmi. Mezanmi Bianca, kisa ti patnè sa tap fè nan bòmi sa la? Pitit pa pale. Franchman m sezi. Mezanmi. M sezi. Ann ale pitit. Ann ale. Yo abitan, lè konvèti w a la poko rive papa. E ou konnen e ou Bondye. Bon sa wap di nèg la konsa papa? Mande si lè konvèti a la poko rive. Ki moun kay konvèti a? Ou pat janm konnen si papa w pral konvèti? Sak sou misye la kay konvèti jodi a menm? Jan w wè la. Kòman? Ele pede. Imajine w patnè m nenpòt ou jwenn pannkotis bwa, ou jwenn batis bwa, ou jwenn temwen jewova bwa. Sa w jwenn nan patnè m depi w konvèti w konvèti w fini patnè m. Egzakteman monchè. E levanjil la pase. La rive sou vil pran. M gentan konnen, m gentan konnen se de djòlè nou ye mesye. Kòman djòlè a? Yeah djòlè. Pa okipe nèg yo non papa. Nèg yo pa ka detounen m sou wout mwen non frè. Enben edem pot malèt la. Ebyen Dada pran l non. Retire w sou mwen. Lotrejou m pot valiz Kiki a. Tèl kounya la a map fè m mal. Fò gade son sak sèl wi. Kounya pou m te pot sa ankò. Ki Kiki sa? On dyab 7 tèt wi Pipo mennen met nan kay la la pou vale tout moun. Oh, kòman dyab 7 tèt la? Yo, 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 big. Madanm mwen ap vini papa. 2 zero nan mitan nèg yo. Madanm monchè ba ou konnen m gen pwoblèm avèw pou fanm sa papa. Ah, ki pwoblèm? Mwen tande non. Bonswa. Salut bébé. Mèsi. Mèsi chérie. Quel bèl moun. Men peyi a. Lè mwen vin chita sou gason la. Ou te gentan fè manje jodi a? Sa wap vin bay kenbe la papa. Yo e sou mwen w rete wi menn ak fanmi w. M ba w lè papa. M te manke ben. Jezi banm aranje m bebe. M ba w lè. Cheri janm wè w bo ti foul la m pa ka lage w non. Mwen tande nou. Woy 2 0. Ankò madanm an bo ti foul. Byen pase. Sa bèl la. Ou egri la pitit. Pran plezi mesye, pran plezi. E pou li ak Tchouko ka byen pase wi papa. Manje l manje konsa wi, epi l saf. Epi tou manmi, m gon news pou ou wi. Mezanmi manman, li manje vre wi. Oh, ti nèg sa son aloufa l ye, non bòl manba nap touye. E ou menm Dada, ki news ou gen pou mwen an? Kounya m fini m tou fatige, piga nou tou rete kè m non. Ebyen manmi, al repoze w, lè w leve ma di w. Yo, an nou chita non papa. Eh, kouraj mesye. Kole m konnen son ti bat kò e pole ou mèt poze. Poze. Nèg la byen pase. Tout nèg gen fanm mesye, tout nèg gen fanm, tout nèg gen fanm. 2 0. Poze koko non men. Kòman poze koko a? Mwen e de ti bat kò nou ye mesye. Mèsi. M gentan pa sanble ak nèg yo wi papa. Eleman k di li gentan pa sanble avè nou an. E paske se nou 2 a. E nan Brezil nou pral jwe. E ou menm nan antèman ou prale ou menm? Hein? M klasik la. M ap madanm mwen m fè teni. Non, m pa di w pa fè teni. Wi la. Kòlouklou la gade. Nèg ka bay nan vè. Ebyen ou pa wè se mwen menm avè ki abiye an jaune se nou menm ki apa. Kòlouklou pou nou 2. Bebe, bebe, pandan misye ap pale la, al chita bò kot iletre a tande bebe, fon ti chita. Mèsi. Sipòte li pa ka sipòte jarèt fèb la. Ah, ah, men madanm an bay jarèt mangren an. E pou te rete la. M swen madanm mwen. M swen madanm mwen. Nan pa ta swen madanm mwen. Men fè je piti sa kaye la. Ap byen pase men. Ah mesye, pandan nou ap fè diskisyon la, banm pwofite di nou yon bagay. Sak pase? Pandan m wè Bianca ap vini nan baz la, nou jwenn yon ti gason ki nan bò mi. Nou wè l rete konsa, konsa, nou pa konnen kisa l ap fè. Li te kap danse tou mezanmi. Men kaka. Konsa, konsa. Kòman? Kòman? Pa t wè non. Kòman? Konsa, konsa, nou pa konnen. Ki kote? Ak kisa l ap fè sa? Nou pa konnen avèk kisa. Bon, LP t ap bat. Oh, mesye, pandan ke mwen ap di nou sa, men ti gason. Kot misye? Min. Oh, se misye? Wi. Gade koze. Se, oh, on ji mwen t nan men misye wi. Nèg la ki ap de ouvè ji nou panse se laponyèt lap bay. Mesye dam nou la? Mwen ap bloke la wi. Wi danyan. Sak laponyèt la mesye? LP patnè m LP. Ay nèg ki pa gen fanm kouzen. LP. Sa se madan marye a yo men yo se madan marye a yo. Sèlman kwè li, sèlman kwè li. Sèlman kwè li. Frè, bonswa. Bonswa madam. Kòman w ye? M anfòm wi. Mwen wè sa, ou anfòm. Mwen ta renmen pataje yon mesaj ansanm avèk ou. Ben, n ale non. Mesaj ke m vle pataje ansanm avèk ou a, m vle di w ke Jezi renmen w. Ah wi, depi m fèt wi, m tande sa. Wi, èske ou aksepte Jezi nan lavi w deja? Ok, m aksepte Jezi nan lavi m deja? Wi. Misye pa vin koze avè m, pa vre? Pa ka aksepte, epi se yon gason li ye ankò, pa vre? Non, se pa konsa. Aksepte Jezi se lè ke ou fè lapè avèk li, ou remèt Bondye lavi w. Ou fè an sòt ke ou bliye tout sousi mond lan, ou kite tout bagay ke mond lan kapab ofri w, epi pou w remèt lavi w avèk Jezi. Men sa Bondye di nan pawòl li. Li di, Lik 19, vèsè 10, li di, Car le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ce qui était perdu. Sa vle di, Bondye te vini pou nou menm. Li te vin aksepte pou l te kapab imilye, krisifye sou bwa kalvè, pou nou menm, pou nou te kapab libere de tout kondanasyon peche. Sa vle di ke mwen konseye w pran Jezi nan lavi w, paske se pi meyè chwa ke w kapab fè, lè ke ou pran Jezi. Oh. Se sa yo di w, Bib la di w li te fè? Wi. Men nan ki zòn menm, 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 yo te di bagay sa te fèt? Li te mouri sou bwa kalvè, sesi sela ba koze, bagay. Wi, se reyalite. Eske, reyalite. Wi. Depi ke w ap viv, ou poko janm tande ke yo di w ke Bondye te mouri sur le bois du calvaire pou l te kapab sove limanite. Te konn tande temwen Jewova ap di bagay sa wi, men pwoblèm ki vin koze pa konn priye ak moun. Men anfèt ou envite m la pou moutre m Jezi, apre sa pou m al legliz. Wi, se pou al legliz, paske pandan w ap viv la, ou gen dwa viv san ke w pa gen Jezi, men ou pa ka mouri pou w pa gen Jezi nan lavi w. Poko, poko, poko. M konn wè yo fè yon bagay legliz yo. Y ap pase bagay pou mete kòb. Ou pa konn kòb kòb sa a, pa vre? Imajine w ou envite m bay legliz. Pa gen pwoblèm. M pral bay ofrann. Ou nan peyi, deja gen grangou. Moun pa ka jwenn anyen pou bwè, wè akoz sa, tou cho wi, pou 5 dola m achte l pou m bwè. Li pa menm ka fè anyen pou mwen menm. Kounye a w vin di m bay legliz. Madam, ret ak legliz w, mwen menm menm, m ap ret nan lari a. Pa bliye mwen anonse levanjil. Pa anonse m levanjil. Pa gen pwoblèm. M ap panse sou sa. Vini non, vini non, pa di ou pa gen tan, demen se pa pou ou, piga ou gade sou sa. Bonswa frè m avèk sè m yo. Bonswa madam. Bonswa sè, kòman ou ye? Nou trè byen gras a Dye. Jodi a m vin pale nou de Jezi. Trè byen. Kiyès ki Jezi a? Jezi, Sovè nou an ki mouri pou nou an. Li pa t mouri pou mwen. Sa w gen la menm? Ou toujou gen pwoblèm a Bondye menm. Kite sèvant lan pale non menm. Ann pale cheri. Ale non. Mwen vin di nou Jezi renmen nou. Mèsi. Nou renmen Jezi tou. Wi, Jezi renmen nou. E Jezi t ap toujou bezwen nou bò kote l. Paske l te mouri pou nou sou bwa kalvè, pou l te kapab libere nou. M wè sa. Se vre. Cheri an nou deplase non. Nou pap tèlman rete non. Non. N ap chita pou nou tande levanjil ke Bondye voye pou nou an. Egzakteman mesye pou Ban m poze yon kesyon. Pou dat m konnen n ap travay ak Jezi sa, n ap sèvi Jezi sa, ban m di w, konbyen kòb nou touche pou sa? Dat n ap di Jezi ap vini, n ap vann temwanyaj, n ap sesi, n ap sela sa. Konbyen nou touche pou sa? Nou pa janm sispann fè kòve menm? Èske w pa ta renmen eritye wayòm syèl la? Eritye wayòm syèl la. Cheri ann ale tande. Ay pa yon moun fou wap pale la Ann ale cheri ann ale tande. Wi. Ou varye menm. Wi wayòm syèl la. M kite l pou nou tande. Ala ka zizwèl an nou. Wi wi. Ay wi chak levanjil la. Monden monden ou ye wi menm. Mèsi. Etandone ke mwen wè se nou de a ki rete pou nou tande m, mwen apresye sa. Men m ta renmen konnen èske pami nou la, antre nou kiyès ki ta renmen pran Jezi Kris la? Bon ma sè mwen poko prè. Men sa pa ka enpeche mwen tande pawòl Bondye paske mwen renmen sa. Wi, ou dwe tande pawòl Bondye paske l ap bon pou nanm ou, l ap nouri nanm ou. E lè ke w tande pawòl Bondye, li rann ou viv pi byen, ou santi w pi ere. Wi, mwen konprann. Bon, mwen menm, m deja prè pou m aksepte Jezi. Bon, si w kapab menm ou mèt tou priye pou mwen konnya. Nou pa gen pwoblèm avèk sa paske se travay Bondye mande pou nou fè, n ap fè travay Bondye. Wi, ma sè. Avanse, m ap priye. M ka met ajenou? Wi. À l'Éternel, la terre ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Père éternel, nou di w mèsi pou grenn pitit ou sa ke ou voye ban nou an. Nou di w mèsi. Nou sèten ke zanj nan syèl la kontan pou grenn pitit ou sa ki al jwenn nou an. Senyè, nou di w mèsi pou sa. Nou santi nou kontan, nou santi nou beni lè ke pitit ou obeyi a pawòl ou. Nou espere ke Bondye w ap gade l an espri, gade lavi l, pwoteje l, pwoteje fanmiy li e pèmèt ke l kapab rete sou wout la. Se vre, wout la gen anpil difikilte, li pa osi fasil, men avèk fòs ou, avèk kouraj ou, avèk Sentespri ki ap briye nan lavi l la, l ap pèmèt ke li rive pou l tann retou Kris la. Nou konte sou ou, Pè Etènèl. Nou priye w Papa, nou pa priye w etanke moun ki bon, ki diy, men nou priye w nan non Jezi ki vi, ki règne au siècle des siècles. Amen. Amen.